Jezi beni w e mwen salye w maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou leve avèk yon sòm sou kè nou maten an, n ap pataje l ansanm avèk ou. E aprè n ap di w kote Bondye soti ansanm avèk nou, ki se Sòm 103. Li gen yon tit sou tèt li ki di, Ann di Bondye mèsi. Nou li konsa, o non de Jezi. Kite m di Senyè a mèsi, kite m di Senyè a ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout kè mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi, mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo, li wete m nan bouch tou a, li beni m, li fè m wè jan li renmen mwen. Jan li gen pitye pou mwen, li kouvri m ak tout benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jan ak tout fòs mwen. Eskize m, li fè m rete jèn ak tout fòs mwen tankou malfini. Senyè a pa nan patipri, li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Lè Moyiz konnen, li fè Moyiz konnen sa l te gen nan tèt li, li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Senyè a gen kè sansib, li gen bon kè, li pa fè kòlè fasil, li p ap janm sispann renmen nou. Li pase tout tan l ap pini nou, li pa an kòlè pou lontan, li pa aji ak nou jan nou ta merite l la, li pa pini nou jan l ta dwe pini nou. Men, jan syèl la byen lwen an wotè a, se konsa Senyè a renmen moun ki gen krentif pou li. Menm jan kote solèy leve a byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li wete peche nou yo, li voye yo jete byen lwen, byen lwen nou. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun ki gen krentif pou li. Li konnen ak kisa nou fèt, li sonje se pousyè tè nou ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb, yo grandi, yo fleri tankou flè savann. Kou van soufle sou yo, yo disparèt, pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men renmen Bondye pou moun ki gen krentif pou li yo, se bagay ki la pou tout tan, l ap gen pitye pou pitit pitit yo, pou moun ki gen pawòl yo ak li, pou moun ki chonje kòmandman li yo pou obeyi l. Bon, maten an, sa m t ap aprann nan sòm sa maten an. E pandan nou te plane, n ap priye, epi sòm nan moute sou kè nou. Sòm nan moute sou kè nou. E mwa sa n ap viv la, mwa sa nou antre la, dènye mwa sa, gen anpil moun ki pa sonje pou yo di kote Bondye soti ansanm avèk yo. Gen anpil moun ki leve, ki dòmi, ki leve, ki al travay, menm sonje, yo pa sonje pou yo di Bondye mèsi. Ebyen mwa sa, se yon mwa pou tout moun ta pran mikwo pou y ap di Bondye mèsi. E pa sèl mikwo, pou yo ta ap mache toupatou pou yo di Bondye mèsi pou kote Bondye pran yo, pou kote Bondye soti ansanm avèk yo. Anpil fwa, ou pa konnen ki valè tou ki fouye pou ou pou al antere, ki valè sèkèy non ki prepare pou ou pou yo antere ou. Men Bondye li menm nan konpasyon l, nan krentif ou gen pou li, nan konpasyon l, nan amou l, tou sa ènmi an te fouye pou ou a, se li menm wi ki tere ladan l. Sèkèy sa ki te prepare pou ou a, w ap sezi tande ke. yo rele w di men yon fanmi w mouri san ke ou pa te atan ke ou te gen maladi, yo rele w di men yon fanmi w mouri. Ane sa m pa konnen ki kote m t ap ye, ki jan m t ap ye. Malgre chak ane, m te konn ap soufri lè m p ap rann san, m ap drive atè. Lè m pa malad, m toujou gon bagay diferan nan lavi m. Men maten an, pandan sòm nan moute sou kè m, mwen menm m p ap janm bliye di Bondye mèsi e m p ap janm sispann di Bondye mèsi pou kote Bondye soti ansanm avèk mwen e pou kote l mete m nan moman yo la. Bout mwa desanm sa, m konnen gen tout kalite fèt nan peyi m. M gen pitit e premye pitit gason m nan. Yon mwa desanm konsa, m sonje tèt mwen cho. Pandan tèt mwen cho, m pral peye 80 mil goud pou li. 80 mil goud, yon bouk kabrit, yon kasav, yon poul, konbyen bay diri. M sonje lè m antre legliz, m sonje sa pitit mwen an te gen yon mayo wouj, yo mete mayo wouj la nan brav la. Yo di si m pa vin peye pou dyab la ap manje l. Ebyen pitit mwen an chak mwa desanm konsa l toujou ap malad, toujou ap plenn, toujou avè yon zòrèy fè mal, toujou, toujou gon maladi diferan. Pandan m antre legliz, m vin konvèti, m sonje m ap esplike pastè m sa. Pandan m ap esplike l, epi m di l pitit mwen an gen yon rad nan bwav e lakay dyab la. E dyab la te di, si m pa vini, menm si m ta peye l fò m al tiye kabrit la, fò m mennen pitit la nan mwa desanm pou lè y benyen. Fò m mennen l pou lè y benyen, pou yo brile rad la, pou yo bay, pou yo fè remèd pou li. Pastè a te deklare, dèske w asèpte pou fè yon sèl ansanm avèk Jezi, Jezi peye pou ou. Jezi peye pou ou. Li te leve men l, gon sèvant de Dye ki rele Sè Jinias ki te la, e yon lòt ankò ki rele Sè Modeline ansanm avèk apot la. Yo leve men yo, yo di konsa, madanm apot la te la tou, yo leve men yo, yo di se pou Bondye al brile rad la, rad pitit la kote l ye a. E m pa gen bouk kabrit m pral bay, m pa gen poul m pral bay, m pa gen anyen m pral bay, Bondye gentan peye pou mwen deja, m pa dwe. Ebyen frè m ak sè m yo, nou pa mande m pawòl. Pandan sòm nan moute sou kè m, mwen pa dwe janm sispann di Bondye mèsi pou lavi pitit mwen sa. M kwè epòk sa pitit mwen an potko gran men pitit mwen gen 12 an. Pitit mwen gen 12 an. E jan yo te deklare pawòl la, se konsa l fèt. Se konsa l fèt. Depi m fin konvèti, m gen 5 an nan levanjil, pitit mwen pa janm malad ni yon jou, m poko janm al depanse pou li lopital. S on sèl bagay, li te lekòl konsa, pandan l lekòl konsa, l ap mache epi l soti tonbe yon grenn dan l vole, vòltije, tonbe atè. Ebyen, lè mwen menm ansanm avèk madanm apot la, nou ale lopital ansanm avèk li, lopital Denin yo, yo pa gade nou ansanm avèk pitit la, yo koud bouch li ak tout tè bay sa yo. Yo fin voye nou al chèche dan, lè nou al chèche dan an pote ba li, bay doktè a, doktè a di ò dan an pa ka kole. Ebyen, pandan madan apot la te lopital la konsa, li santi sou kè l, se pou l ta vale nan yon klinik ansanm avèk pitit la. Li al avèk li nan klinik lan vrèman. Li pa kite m depanse yon goud, se li menm ki peye nan pòch li. Yo kole dan an. Ebyen, lè nou gade nan demen si Dye ve, nou t ap fè yon bouyon. Pandan bouyon an fin fèt, Epi l gon ti dam ki te lakay la k rele Migelin ki mete yon tèt kabrit bouyi. Pandan l met tèt kabrit la bouyi, li mete l sou tab la, li kouvri l. Pandan l pral chèche l anba kouvepla a, lè l leve l men yon gwo koulèv. Ha ha! Kouwonnen tèt kabrit la. Pandan koulèv la kouwonnen vyann nan sou tab la, sèlman gon moun ki te la ki di, m pa t la, moun nan di, an nou tiye koulèv la. M gen yon kouzin mwen ki te la tou, kouzin mwen an di non. M pa pral tiye dyab non mwen menm. Yo fè koulèv la ale. Jou sa koulèv la te vini pou l bwè san. Li te vini pou l bwè san, yo te voye l pou l bwè san. Men, kite m di w, lè mechan an pare pou ou, Jezi li menm, li gentan kraze l nan wout. Sèl sa m te di Bondye, m di Bondye konsa, m potko libere konsa. Sèl sa m te di Bondye, m di Bondye, lavi pitit mwen an pa ka fini mal paske mwen menm mwen fè yon sèl ansanm avèk ou. M di lavi l p ap ka fini mal. M di kò mechan an y ap bat. M di pitit mwen an p ap mouri, l ap viv pou m rakonte sa w fè pou mwen. Ebyen men pitit mwen la, pitit mwen pa janm malad yon jou, m poko janm depanse lopital pou li yon jou. Sèlman lòtrejou la, li te gon ti pwoblèm ke l pa t ka pipi, m al lopital ansanm avèk li. Doktè voye l bwè anpil dlo, yo te voye l bwè 6 gode dlo pa jou. Ebyen pandan l vini vrèman vre, l bwè 6 gode dlo yo pa jou, li pa janm santi l malad ankò. Li pipi nòmal, li pa gen anyen. Ebyen m p ap janm sispann di Bondye mèsi. Bondye ki pa tankou tout moun nan, mwen p ap janm sispann di l mèsi. Fò m sonje tout byen Bondye fè pou mwen yo. Te gon epòk konsa, nan mwa desanm konsa, mwen te avèk san ap koule sou mwen nan tout lari. Mwen te avèk san ap koule sou mwen nan tout lari. Ebyen, pa lapriyè lidè m yo, pa lapriyè apot mwen avèk madanm li, Bondye te fè san an kanpe, malgre m te gentan depanse lopital, lopital pa t ka fè anyen. Men Bondye li menm, li seche san sa pou mwen. Bondye libere m. Gen de maladi ou gen nan lavi w, ou priye, ou wè maladi a pa disparèt. Bondye konn voye w lopital, se pou w ka wè maladi ki anndan w lan wi. Paske anpil fwa w te konn ap viv ansanm avèk move zespri nan dòmi. Paske lè w wè w kouche, ou wè w ap viv ansanm avèk yon moun nan dòmi oubyen yon bèt nan dòmi. Li reyèl, li fèt vrèman. Paske se yon espri. Espri a pran fòm moun, li pran, bon, Èzili Freda pran fòm tout moun pou l vin kouche ansanm avèk ou nan dòmi. Espri a pran fòm tout bèt pou l vin kouche ansanm avèk ou. Gen de pafwa m konn legliz m wè m ap viv ansanm avèk demon nan dòmi, e pa nan dòmi nan je klè konsa. Men kounye a kò m se pwazon pou yo. Kò m se pwazon pou demon. Ebyen, Yon epòk, mwen kouche konsa, epi m vin wè se yon gason nwa ki vin kouche avèk mwen. Pandan l fin kouche avèk mwen, epi li di se frekan m frekan m antre legliz pou m al konvèti. Li fè yon chen kouche ansanm avè m. Pandan chen an kouche ansanm avèk mwen, nan demen si Dye vle m leve m gon rigòl dlo k ap koule sou mwen. Pandan rigòl dlo ap koule sou mwen, m rele pastè m, mwen di l sa, li di m vini pou l priye avèk mwen. Li priye avè m, anyen pa pase. Epi, m al vann yon ansanm avèk yon dam ki rele Woz. Pandan n al vann, Woz te gon djakèt sou li. Tèlman rad mwen mouye, tèlman dlo ap koule sou mwen, li retire djakèt la, li mare senti m pou dèyè rad mwen an ki mouye, tèlman dlo ap koule sou mwen. Epi m di, m p ap ret nan lari a non, m prale kote pastè a. Pandan m al kot pastè, epi pastè kòmanse priye pou mwen. Epi m di, en en, fò m ay lopital paske bagay sa m wè k ap koule sou mwen an, fòk m ay lopital. Li di, non, ou pa prale lopital. Li di ou pa prale lopital. M di wi m prale. Li di non ou pa prale. Epi vrèman vre, mwen obeyi. Li voye achte yon seri de konprime, chak konprime yo koute 100 epik peso, sa koute 80, li di pou w pa di konsa, se lajan ou pa gen pou achte konprime, se paske ou pa gen lajan bay sa ou achte konprime yo pou mwen, lè m met konprime yo m pi mal. Te gon jou madi swa, gon gwoup ki rele Shekina legliz mwen ki t ap, ki gen vèy de nwi, yo envite m nan vèy de nwi an, m di m pa prale nan vèy de nwi. Pandan m di m pa prale nan vèy de nwi, epi m ay kay yon sè k rele sè Modeline, pandan m ay lakay li, epi l di, w a prale nan vèy de nwi an wi, m di non m pa prale. Epi la menm mari m nan parèt, mari m nan di wi ou prale. Epi sè Modeline pran m l al avè m nan vèy de nwi an. Soti m nan vèy de nwi an, yo tankou vèy de nwi sa se pou mwen yo fè l sèlman jou swa, pou m dòmi nan madi swa pou rive mèkredi, dlo a koupe pou yon jou kon jodi a. Mwen p ap janm sispann di Bondye ki pa tankou tout moun nan mèsi. Li rale m nan bouch tou a, l mete m deyò. Epi se tout bagay sa yo ki te voye m al fè yon operasyon ane pase. Ebyen nan operasyon sa, m pa konnen m te vale kwis poul, m pa konnen m te manje kwis poul, lè m gade, doktè yo tire yon gwo kwis poul anndan vant mwen. Ebyen se sa k fè m di w gen maladi ki nan lavi w, Bondye li menm, li dakò pou se opere pou opere pou wè maladi ki anndan w lan, maladi baka te mete anndan w lan. Menm jan yo te a di gadon gwosè Bondye mwen genyen, mechan an te fouye tou a pou mwen men se li menm ki tonbe ladan l. Ebyen se konsa, lè mechan an fouye tou a pou ou, se li menm ki tonbe ladan l. Mwen menm se yon pitit bòkò m ye. Papa m se gwo bòkò, tonton m, kouzen m, matant tout se bòkò manbo. Granpapa m se bòkò. Sa vle di mwen menm se yon moun ki soti anndan kan mechan yo. Se yon moun ki soti anndan kan mechan yo. Ebyen, nou di Bondye mèsi. Nou p ap janm sispann di Bondye ki pa tankou tout moun nan mèsi. Li rale m nan bouch tou a, li mete m deyò. Li beni m. Li beni m. Mwen p ap janm sispann di l mèsi. Pou jan li renmen m, mwen p ap janm sispann di Bondye a mèsi. Bondye m nan mèsi. Gwosè Bondye m nan, mwen p ap janm sispann di mèsi. Paske se yon Bondye ki sansib e li renmen lè w gen krentif pou li, li renmen lè w ap mache ansanm avèk li, li renmen lè ke w ap desann ou imilye w devan l. Ebyen maten an sòm sa li te monte sou kè m, mwen pataje l ansanm avèk ou, ou menm pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Petèt moun nan te bliye kote Bondye soti ansanm avèk li. Petèt moun nan pa t janm sonje pou l di Bondye mèsi pou kote l pran l e pou kote l mete l. Ebyen maten an, mwen pataje sòm sa ansanm avèk ou, pataje l ansanm avèk yon lòt moun, petèt moun nan kapab di Bondye kote l soti ansanm avèk li. Ke Bondye beni w maten an, gras Bondye kouvri w.